M bezwen kòb ijan. Men nan moman an, m konnen sèl kouzen m nan k ka ede m. Wi, paske l gen kòb la nan moman an. But, m ap eseye mande l li kanmenm, menm lè m konnen p ap gen solisyon. N ap pase ansanm avèk plan B, si toutfwa l pa ta ban mwen l. N ap swiv. Depi m maten w leve menn ou fèmen tèt ou nan yon chanm menn. Ah, m ta bezwen pa anndan. Yo, m bezwen w yo. Sa k gen la? Yo, ti kòb m bezwen prete nan men w la Izo. Oh, m pa gen kòb non menn. Ah, bagay serye menn. Yo, yon pwoblèm m gen la menn. Yon bagay m bezwen regle ijan la wi frè. M pa gen kòb non. Yo, fò m ta jere sa menn. Sa w panse w ka fè m nan menn? Bon, m pa gen anyen, bon, m pa gen kòb Zo. Yo, sa w pa kòb ou menn? Pa gen lontan la non menn, yo yon transfè fèt non menn. Yo, depi pa m nan vini, m ap jis ba w kòb la menn. Yo, transfè a te fèt se vre menn, men m tèlman gen bagay m achte menn, pa rete anyen nan men m ankò menn. Ou serye menn? Wi menn. Yo, m bezwen kòb la ijan la wi menn. Yo, toulèka menn, kòm ou pa gen kòb menn, ann kite sa. Anfèt, li di m li pa gen. M te gentan atann a sa. Pa t ap gen lòt repons, e se la tout bagay pral kòmanse. E pandansetan menn yo, m wè sa moun k ap vin kote m la wi menn. Kiyès sa, yon fanm? Wi. Manzè rèd. Zanmi m, li pa ka gason mwen, sa m t ap di w gason, m t ap di w m gon blòdè k ap tcheke m mwen. Ann pale menn, manzè rèd menn. Ah e pa kesyon pou w ta poze m si l rèd, ou konnen m konn zanmi a moun ki pa rèd frè. Ah sa k pase w ap tou ban mwen menn? Ou konnen m pa renmen fanm. Ou fou, bon w pa gen lajan nan moun lè w epi w bezwen fanm. Oh, vin di Jere sa baz. Non monchè. Ah monchè, ou konnen m pa renmen nèg monchè. Yo, blofè w ye, jere sa, jere sa, m pap ka ba w l tou. Ah, gen baz. Ye, m pap ka ba w l. Kòm l ap vin kote m la menn, lè l vini menn, n a jere tout bagay papa. Manzè pa lwen vini non menn. Paske manzè te di m, manzè te di m li nan wout. Ou mèt antre mwen. Kòman m antre a menn? Fò m wè moun nan mwen. Ebyen pa gen danje non menn. Ou mèt jis poze w, lè l vini w a wè l. Fò m wè moun nan monchè, bèl di m li bèl. Ou konnen bèl fanm m renmen. Pa gen danje, tout bagay sou kontwòl mwen. Asireman gen lè li k ap frape la. Al gade non. Ou pa bezwen leve mwen, pòt la pa t ouvè? M kwè sa wi. Ou mèt antre! Kote a granmoun nan ye? Chita non chè. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? M anfòm. Dat ou di m ou nan wout la? Konnen depi blokis nan lari a. Ah, sa fè w pa t konnen yo? Ya, pa gen pwoblèm non. Bon, m ap sot deyò a m al achte yon bagay pou w la. Sa w ap bwè la? Mwen pote yon dlo ban m. Dlo sèlman? Mwen wè w se yon moun ki toujou mare. Mwen di m sa w vle. Non, dlo a m pran. Ah, men ok, pa gen pwoblèm non. Papa m al tcheke dlo a pou ou. Yo, kouzen, m ap vini menn. Ya. Kounya. M konnen depi l wè fi, li pèdi tout bon sans li. E la m pral wè si l gen kòb a si l pa gen kòb. Paske depi l renmen yon moun, li ekstrèmeman laj lè l ap depanse. Bon, m panse antre m ta pral antre, kòm kouzen m nan al achte yon bagay pou ou, men m panse nou ka fè yon ti pale. Bon, ka pale. M ap avanse. Nou ka pale. Ou konnen depi lè ou ouvè pòt la pou mwen, ou fè kè m bat fò. Vrèman? Wi. Men ki kote ou rete bò isi a? Bon, m pa tèlman ret twò lwen nan zòn nan non. Bon, men m toujou ap pase, men m pa wè w konsa. Wi, sa ka rive ou pa wè m paske m pa tèlman konn sòti. Bon, ou gen yon bèl ak sa bouch menm. Mèsi. Ok. Men kòm kouzen m nan yon bagay l al achte, bon m panse ke m tou ka vin wè l. Ah wi. Bon, m panse m ka met non ble. Wi, ou kapab. Ok, depi la m pral mete madanm zanmi, ou pa wè? Wi. Men poukisa w ri a? Why though? Ok, m panse ke ou ka rekipere plas ou paske kouzen m nan pa bezwen w konsa. Dakò. Ok. Gon pwovèb ki toujou di, de je kontre, manti kaba. E la nou pral wè tout verite. Nou pral konn si l gen kòb a si l pa gen kòb. Paske nan moman an, demwazèl la rele l pou l di l ke l gen yon pwoblèm, li bezwen kòb. Ann wè sa misye ap di l. Paske demwazèl la di l li bezwen l ekstrèmeman ijan. Fake ou ye wi. Kòman fake mwen ye? Aprè, m ap ret tann ou al nan pòde a ou pa vini non. Ah, e pa fake mwen ye. M santi m byen. Ah, antouka, pòde a te rèd rèd. Byen pase. Kilè k ap gon lòt toujou? Ah, m poko konnen non. Ah, ou poko konnen. Ah, monchè. E bon, chak lè mwen envite w nan pòt ou pa janm vini. Ah, sa pase la m ap la. M di w, sa m pa t santi m byen ki fè m pa t ka la. Enben, nenpòt lè gen yon bòde ankò, m ap di w. Ki moun sa? Menaj ou pa vin kote m nan pale konsa. Ah, enben, si menaj ou ap vin kote w, m pa prete m lage pye m. N ap wè, n ap pale. E ban m bon ti bizou, wi. Way! Bebe. Kòman w ye cheri? Bon, m anfòm wi. Apre sa, kòman tout bagay pase menm? Tout bagay te byen pase wi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non cheri. Misye kòmsi tou ba w bagay la nan men w oubyen? Non, li pa ban mwen nan menm non, sèlman li di li ka ban m kach. M konnen w t ap poze tèt ou kesyon, kisa k plan B a? Paske w wè anyen poko fèt. Men yon nèg ki ou sipoze gen plizyè plan. Si sa pa mache, ou eseye yon lòt. Kisa m fè? M konnen tout feblès li ye pou fanm. Misye se yon nèg ki renmen fanm anpil, a wè. M di mennaj mwen an l ap vin kote m. Epi pandan l vin kote m, m ap pran pòz m pral achte. Pou m ka libere espas la. M konn mennaj mwen an ki moun li ye deja. Se yon fi ki vrèman atirant. Depi l sou yon misyon ansanm avè w, konnen tout bagay ap pase klè. M kite l ansanm a misye pou l ka jere tout bagay nèt nèt. Non, li pa ban mwen nan menm non, sèlman li di li ka ban m kach. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm, nou pral dèyè tout bagay cheri. Tout bagay sou kontwòl, wi. Anpil love. Ou konn sa m renmen fè di lanmou mwen. Chak moun nan vi an gon pwen fèb. Se konsa w bon se yon nèg ki renmen fanm.